Salut, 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 salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen, non pa m se Franslène Wantepool, autrement dit Lena Kira. An chè e an os, mezanmi nou wè jan m poze la. M vant fè mal k ap kraze mwen la. E pou m di w vant fè mal, fò nou sou men nou medam. 99 plis 1 an k ap ban m pwoblèm. Ah, depi maten l ap domine m, l ap ban m pwoblèm, l ap sakaje m. Fò m gade pou m wè si ti sousi a byen fèt la. Mwen fè ti sousi m byen. M pa renmen bagay twò ekstra non. Men m fè ti sousi mwen byen nòmal. Sa e mwen ki fè l la fè m pou kont mwen. Ya, ok. An nou pati. Videyo mwen pote pou jodi a, se yon ti videyo ki pale konsènan moun ki ap pase yon move moman nan lavi yo. Kòmsi moun ki gen pwoblèm, ki gen yon move peryòd, ki tris, e se pou ou menm, ou menm, wi, ou menm menm, ki nan yon moman difisil, mwen vini di w jodi a ke moman difisil ou ye a, move moman sa a, move van sa a ki nan lavi w la, li pa la pou toutan. Paske anyen pa etènèl isiba. Sur la terre des hommes, c'est vrai, il y a des problèmes. E ou p ap janm vrèman a 100 pou 100 trankil paske on est sur la terre des hommes. Men brèf, an nou pase sou sa. Pou ou menm ki gen yon ti pwoblèm nan moman oubyen pou ou menm ki gen yon gwo pwoblèm nan moman ki pa konnen kisa pou fè, m ap di w, pa enkyete w. Sèlman, premye bagay pou w fè se kwè nan Bondye paske li p ap kite w konsa. Dezyèm bagay w ap genyen pou w fè se pa pèdi lafwa. Paske, pou m ale nan Bib la ansanm avè w, la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Lafwa se yon pakèt bagay. Si w kwè, tout sa w vle yo y ap rive. Se konsa sa ye. Pou ou menm k ap pase yon move moman, m ap vin di w ke move moman w ladan l lan, se pa ou menm sèl ki ladan l, gen plizyè lòt moun ki nan move moman tou, oke? Ou pa bezwen wè yon moun la byen bagay la, pa egzanp mwen menm la, ou wè jan ti figi m byen bèl, poutan m nan yon move moman la, m gen yon vant fè mal atwòs k ap sakaje mwen la, yon vant fè mal, yon dlo la, m tounen lakwa wouj, tout kote m kole m sal li. Kabann nan te sal nèt maten an. Ok, alò se sa. Tann konsèy la? Mezanmi, timoun nou pa janm gwo. Mezanmi mo, tout moun ap rele anmwe dèyè m. Yo di tifi ou twò gwo. Ou tèlman gwo, wè. Pa ti gwo non m gwo. M tèlman gwo la, se vrèman chokan. E tout moun ap rele anmwe dèyè m, tifi ou twò gwo, tifi ou twò gwo, tifi, tifi, tifi. Oh my God. M pa konnen poukisa m gwo konsa, men se sur ke se pa eksprè m fè pou m gwo, tande. Mwen fè anpil efò pou m kase, men on dirè grès la pa vle ale. M ap kite l la, sou sa, l ale. Ok? Epi tou, dezyèm pwen ankò, e lòt konsèy mwen vin pote a, se paske gen anpil bagay e ki rive w nan lavi w. Ou pa bezwen bay moun pote chay la, ok? Pa bay moun pote fado yo, di mo e fòt entèl, e fòt sesi, se fòt sela. Non. Pafwa bagay yo rive nan lavi w, se pou ba w matirite, ok? Se pou fè ou grandi. Paske gon pozisyon ou pral ye demen maten, fòk ou pase nan sa w ye a la pou w kapab gen matirite demen maten pou jere pozisyon ou pral ye a. Ok? Mwen menm, ki fè mwen di w sa, se paske j'ai vécu des choses. J'ai passé par là et je peux te dire qu'aujourd'hui, I am happy. Rezon, paske si w pa pase maladi, ou p ap konn remèd pitit. E ann serye, ou wè gen peryòd, gen etap ou ye nan lavi w, si w pa pase ladan yo, ou p ap ka jere sa k ap vini an yo, paske sa k ap vini an yo, se pozisyon granmoun yo ye. E si w pa t gentan pran brimad sa pou w te gentan kraze, pou w te gentan fòme, pozisyon granmoun sa w p ap ka jere l. Ok? Pa bay moun pote chay, jan m te di l deja, pa bay moun pote fado w yo pou ou, paske. Fado yo, fado m yo, fado m yo, fado m yo, Jezi pran yo, fado m yo, fado m yo, fado m yo, Jezi pran yo. Pa bay moun pote fado pou ou, pa bay moun pote chaj lou pou ou, ok? Se just poze, kwè nan ou menm, kwè nan Bondye tou, paske Dieu avant tout, ok? M pa ka lage sa dèyè non, baz. Adje! Anpil fwa m di si Bondye pa t Bondye, tonnè krakrazèdezeba, yo t ap rèd nèt. Men erezman, il y a un Dieu pour les malheureux. Pou mwen menm, pou ou menm, gen yon Bondye. Timoun tande non. Ou menm mari w kite. Tu vas où là? Ah, je vais sortir. T'es bousillé ma vie.